Sekrè depi lontan vrèman vre wi, chak fwa m mande w sa ou pa janm vle pale m. Ebyen depi w di w ap di m, m kwè nan ou. M konte sou ou manman. Florence, kisa k pase menm? Epa m vin nan kay la m leve kouve pla m pa jwenn anyen menm. Ta sanble depi maten ou la menm yon ti manje ou pa janm fè. Pandanstan m konnen manman m fè kot efò pou l mete bagay nan kay la pou nou. Poukisa w pa fè manje? Bagay la pral grav wi. M twouve w byen pèmèt wi Samy. Genlè ou panse mwen menm se timoun ki ret avè w. Apa w di konsa se mwen menm ki pou fè manje pou ou? Epi, kisa m tande w repete la ankò? Ou di se manman w ki fè kont efò pou met manje nan kay la. Tout sa w wè nan kay la, se papa m ki bay kay la yo wi. Se papa m ki mete yo. Ou menm, kisa w regle? Kisa papa w itil ou ou menm? Ou pa itil anyen la non. Kèt mesye, depi m pale ansanm avèk Florence fò l pale m de papa m. Sa vle di menm sa n ap diskite tou fò w gentan pale m de papa m? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M wè w gon jan w pa gen respè pou mwen nan kay la. Manman m m ap pote plent ou. Pa gen pwoblèm. Yo! Gaston, sa m tande konsa menn? Apa m tande Samy pral kite isit menn? Wi Black, e sa menm misye di m wi, misye pral kite isi a menn. Men, ale misye a pap ranje m menm non menn. Paske w konnen se misye ki te tout mwen wi baz. Deja konnen m leve nan katye a, se lakay misye menn m konn manje dèfwa. M konn pran ti plezi m. Kounye a misye prale menn. M pa konn nan kisa m tonbe la non menn. A monchè Gaston, sa w ap di konsa? Bon nou toujou la menn, baz la toujou la menn. On sèl sòlda tonbe pa ka kraze on lame monchè. Menm lè misye ale, bon nou toujou la menn. Manman, ou konnen m gen yon bagay pou m di w. E se si m pral poze w yon kesyon. Fòk ou reponn mwen avan m di w sa ke m ap di w la. Fòk ou di m kòman ou te fè fè m, kiyès ki papa m? Paske yon kesyon m toujou ap poze w ki pa janm gen repons. Jan ke m ap swiv la, mwen wè Florence nan kay la li pa respekte m ditou. Avan m pale avè l, li toujou ap pale avè m de papa m, li toujou ap di m yon seri de bagay de papa m, m pa ka konprann. Fòk ou di m kòman w fè fè m, kiyès ki papa m avan ke m di w sa ke m gen pou m di w la. Eh! Misye pral kraze peyi a. Oh Samy, jodi a w deside pou m di w kiyès ki papa w. Ebyen, bagay sa, se yon long istwa, m te jis kenbe sa sekrè. M pa t janm vle di yonn nan nou sa, paske m kwè sa ta pral choke nou. Bon, men kòman ou te fè fèt Samy. Sepandan yon lè, bagay yo pa t fasil pou mwen ditou. Mwen te chita devan lakay mwen, epi mwen wè. Bonjou bèl madam! Waw! Jodi a m kwè mwen leve ak tout chans mwen pou m rankontre yon bèl dam konsa nan vi m. Pou jan m te la m t ap viv pou kont mwen, m te jis bezwen yon moun pou m fè dènye rès vi m. M pa t janm ka jwenn, m kwè jodi a se Bondye menm ki voye w sou wout mwen. Kòman w ye? Èske w anfòm? Bonswa mesye, wi mwen kwè mwen anfòm. Bon ou pa rekonèt mwen, mwen pa rekonèt ou epi ou gentan ap di m tout bagay sa yo, ou te jis bezwen yon moun pou fè vi w. Èske ou konnen m ap dakò? Èske ou konnen m trè byen? Èske ou konnen m ka fè moun pa w la? Poukisa wap di sa? Se paske se lakay misye ou konn manje a menn. Bon baz la toujou la monchè. Non, nou menm se nan baz m jwenn avè nou, m pa konn al lakay nou. Mwen menm m konn jwenn a misye nan baz, m konn al manje lakay li ankò wi. Se sèl nan baz la m jwenn nou wi, misye li menm se 2 aksè m te gen avèl. M jwenn avèl nan baz e m konn al manje lakay li chak jou ankò. Kounya, ou wè nan kisa vi m pral tonbe la? Sa n ka fè pou mwen nan baz la? Ah papa, an palan de sa, m wè se sèl koze manje w ap pale. M wè misye gon ti sè l la ki vrèman anfòm wi menn. M pral met may wi pou m wè si m ka rive sou li. Ebyen pitit gason m se konsa misye li menm te fin fè m kwè nan li, li te ban m anpil pawòl. E m te fin kwè tout sa ke l t ap di m yo se verite wi. Paske jan ke l t ap pale a li te parèt pou yon bon moun. Ebyen m te kòmanse soti ansanm avè l. E livre misye tout mwen menm, ba l aksè antre anndan kay mwen, fè anpil lòt bagay. Aprè 2 mwa konsa, m rele misye mwen di l mwen ansent. Depi lè sa, m vin pa janm tande l ankò. Li pa janm pase wè m, li pa janm mande pou mwen e m pa jwenn okenn moun ban m enfòmasyon de li. Sa vle di misye ale, li kite zòn nan. Se sa k fè ou wè ou leve san papa, ou wè se sèl mwen menm k ap degaje m ba w tout sa ke w gen bezwen. O, manman! Se konsa menm! Sa vle di papa m pa konn egzistans mwen la? Li pa konnen si m egziste la paske ou di depi lè w fin ansent 2 mwa ou pa janm tande l ankò. Ebyen, papa m pa konn si m egziste non manman. Bon, pitit mwen, kòman l pral fè konn bagay konsa? Se 2 mwa wi ansent m te di w. Depi lè sa, m pa janm tande misye non. A, m pa kwè l konn bagay konsa. Li pa konn egzistans ou. M wè manzè vrèman anfòm paske avan yè m wè manzè ap pase ah manzè gen bagay sou li wi sa w panse? Ah baz m pa panse anyen papa depi se lè w rive m pa avè w m pa avè w non frè depi se nan sè nèg la w rive ou te zanmi nèg la deja kounye a ou gentan wè nan sè l degaje w laali ou pou kò w. Ah monchè man, bon ou deja konnen se ou menm ki anndan, se ou menm ki pou banm antre man. Ou deja alèz anndan kay la deja man. Fon fason pou antre wi papa. Li pa konn egzistans ou. E sak fè m wè Florence pa gen respè pou mwen nan kay la konsa, li pale ansanm avè m jan l vle, li trete m jan ke l vle a. Epi manman, ou sonje m te di w m gen yon bagay pou m te di w. M genlè ap kite kay la wi manman, paske gen yon moun ki chèche yon travay pou mwen, li deja jwenn travay la, m ap kite kay la. M prale yon lòt kote, paske m wè l ap pi mye. Si ke m ap grandi konsa, m pa gen papa, m pa gen lòt moun k ap ede m, se sèl ou menm, fòk ke m ta chèche fè byen pou tèt mwen. M kwè w konprann manman. Misye pral kraze peyi a. Samy chéri, ki kote ou prale? Bon se sèl ou menm kòm pitit gason m genyen ki anndan kay la ansanm avè m, ou di m ou pral soti. Kibò w prale? Samy, deyò a pa bon, deyò a pyeje, fòk ou fè pridan, piga w al koute zanmi ki pral mete w devan, ki pral di w ann pati pou koute yo, pou ale lòt kote, pou vi w pase mal, dayè ou deja pa gen papa, se sèl mwen menm ki manman, ki papa, ki konn tout bezwen w Samy, retire panse sa nan tèt ou tande, afè ou pral kite kay la. Non manman, fòk mwen ale, paske m kwè l ap pi mye. Paske si se ou sèl k ap ede m, fòk m fon jan tou manman. Paske ou kòmanse granmoun, tout reskonsablite m pa ka ret sou kont ou nèt. Fòk m chache yon jan pou m chache yon vye travay pou m wè kisa m te ka fè. Ebyen oke cheri, kòm se sa w deside. Men pa di se mwen menm ki voye w.